Welcome to Faena Friends. Mwen se Farah e Naïka. Bonjour, bonsoir tout moun ki ap gade nou. Ankò yon fwa se Faena ki la pou yon nouvo videyo. Jodi a se yon story time, guys. Nou pote yon istwa pou nou, yon istwa de sa ki te rive nou avan ke nou te vin enstale nou Kanada. E m panse nou pral ri anpil, men an menm tan nou gen leson tou ke nou ap pran ladan pou nou konnen kòman pou nou stabilize tout afè nou lè nou gen yon deplasman pou nou fè. Ok, donk nou di tout moun mèsi ki abòne ak chanèl la, ki kite yon kòmantè e ki pataje l avèk fanmi l, zanmi l. Donk n ap di nou toujou kontinye abòne, toujou kontinye mete ti pous lan anlè e pou nou ka toujou ankouraje nou pote bèl lòt videyo pou nou. E pa bliye klike sou ti bouton klòch lan, sinon nou p ap okouran lè Faena lage. Oh wè! Ok, donk videyo jodi an se yon, jan nou di l lan, se yon story ke nou pral di nou kisa ki te rive nou. Ki te rive nou. An Repiblik Dominikèn. An Repiblik Dominikèn. Donk se yon fason tou pou nou di nou, pou nou, nenpòt ti papye ke nou genyen, menm lè se kat didantite nou, lè nou ap vwayaje, fòk nou toujou gen yon kopi, fòk nou toujou sere l. Donk, nou pral kòmanse. Aranje tout afè nou, guys, lè nou gen yon bagay pou nou fè. Ok. Ok, so, kòman sa te pase? Tou dabò, m ap di nou, nou menm avan nou te vini Kanada, nou te gen vòl ki te pase pa Punta Cana. Punta Cana se Repiblik Dominikèn. So, nou te book vwayaj lan pa Punta Cana. Apre, lè n fin pase yon ti tan Punta Cana, enjoy avèk fanmi, paske se lafanmi nou ye. Epi, pou nou travèse Kanada. Ebyen, guys, se la ke nou t ap pran pi gwo sipriz de la vi. Oh my God! Lè nou fin enjoy nou nan aswè, ok, nan demen maten, nou fin enjoy nou nan aswè pou nou sou kòmsi yon orevwa avèk tout fanmi, tout zanmi, epi tou nan demen maten pou nou te ale. Pi lè nou rive nan yon estasyon, nou ap vrèman brèf kòmsi, men n ap bay tout pwen ki esansyèl yo. Nou p ap ba nou tout lè detay. Non. Donk, lè nou rive nan yon estasyon bis ki pou mennen nou, lè sa nou te kapital avan. Nou te kapital, ansanm avèk fanmi, nou t ap enjoy avèk zanmi. Kounye a, Apre sa, pou n al Punta pou n al Punta Cana. Paske vòl lan e Punta l te ye. Kounye a, lè nou rive nan yon estasyon pou nou pran bis, epi se lè sa a kalvè nou pral kòmanse. Wè. Guys, sa te vrèman di. Imajine nou, nou menm ki gen vwayaj, epi lè nou rive nan bis lan, tout bagay kòrèk, nou desann bis lan epi pou nou pran bous nou, pou nou chèche biyè, pou nou chèche paspò nou. Epi, oops, Sipriz! No passport! Donk, se ma faute. Donk, mwen menm, mwen t ap jwe sou telefòn mwen, ok? Donk, m t ap jwe. Epi tou, Naïka fin al tcheke. L'affaire, c'est que, l'affaire, c'est que m pa janm kenbe papye m. Tout papye m, tout dokiman m, si m gon bagay m ap fè avèk Farah. Se mwen. E li menm ki achiv mwen. Men, à mon grand étonnement, jou sa, m pa t deside achiv menm. Kounye a la, m pran, paske m ap jwe, Naïka ban mwen papye yo, epi m pran bous la, m mete l sou kote m. Se aprè nou ap gade tout nan kamera. Epi tou, lè m pran l, mete l sou kote m, donk, lè nou rive nan bis, nou pa t konn sa k te pase, nou ki te fè nou te vle al nan bis lan. Non, nou t ap al chèche kòb pou nou peye tikè. Wi, pou nou peye tikè an. Kounye a se lè sa, non, non, non. Nou pral nan bous lan pou nou pran tikè an pou nou bay. Paske nou te gentan peye l. Ya. Kounye a la, se lè n ap chèche tikè, nou pa wè bous. Nou chèche bous, nou chèche bous, desann malèt, retire malèt. Nou pa wè bous. Guys, tèlman sezi. E nan sèlman erè ke nou fè, nou nan sèlman bous sa, li genyen tou lè de paspò nou. Li gen tout lajan nou. Tout lajan vwayaj nou nèt, lajan pou nou enstale nou, tout lajan nèt. Lajan pou nou vin Kanada. Wi, ameriken, peso, tout dola kanadyen, tout te. Tout. Se nan fly, fly, fly. Paske m pa ka pale. Lè m desann bis sa, epi m tounen pou m al, lè m pa wè paspò, lè m pa wè bous sa, timoun. Gade, bon nan mwen santi sou mwen. La se kòm Ayisyèn nan vole sou mwen, epi la se yon Dominikèn ki desann sou mwen. Nou desann, nou ale nan, nou antre anndan, nou mande pou yo chèche. Kounye a la, moun yo menm nan ap di yo pa wè bous, yo pa wè bous. Poutan, wi, poutan, moun ki pran bous lan, M te nan twalèt la m al pipi, m kontre ak moun nan. Nou devan bis lan pou nou monte bis lan. E moun nan avèk nou la la. Ok? Kounya Naïka menm nan, tout moun fou. Mwen menm defwa se gon sitiyasyon ki cho, e lè sa m pi kalm. Farah lè zòrèy Cécile di, humm. M rete m poze kòm. M pa ka di anyen. Li pa ka di anyen. Mwen menm. Naïka menm nan. M pa di nou timoun, m pa t ayisyèn jou sa se Dominicana. M soti nan lari a, woy! Anmwey! Farah kot bous la? Farah, m di non e pa vre, e pa vre, m pa ka pèdi paspò. M di woy, mwen e pa bous la, se paspò a. Paske paspò nou te gen viza ameriken, li te gen viza Kanada, li te gen tout. Tout afè nou nèt ladan. M di Farah non. Kounya, mezanmi m desann, m di chofè! Devan, devan bis la, e m rete. M kanpe devan bis la, paske nou pa ka rantre, m di chofè! Chofè! Chofè, no bous! Chofè! Woy, chofè! Chofè! No bolso. Chofè! Pasaporte se fue. Perdido. Se pa bagay moun ta ri non. Mwen mouri. Mwen. Mwen kòm moun ki pi ba. Chofè pa konprann anyen, li ret konsa. Di chofè, comprendes? Pasaporte pitit, se fue, se volo. Mwen menm. Nou konn pale espanyòl men timoun nan sitiyasyon de strès sa. Nou pa t ka. Kounya gon lòt nèg ki ap vini di, Señor! Señor! No pasaporte pitit. Men sa pa konprann anyen. Men sa pa t nan afè moun, m rele l Señor! Señor, nan No pasaporte pitit. Non, men sa k bèl la. No pasaporte pitit. Non, men sa k bèl la, se lè nou fini, nou ap remake ke mwen m Anaïka nou degaje nou ekstrèmeman byen nan espanyòl epi Nou pa di anyen. Kote nap ka pale pitit? Nou pa pale. Imajine w ou pa jwenn bous ki gen kòb ou, ki gen paspò, ki gen kòm yo. Ou panse ou pral pale espanyòl, ou pral di oh. M ap mouri, na ka touye m. Mwen m te bliye bagay sa. Ah pitit, ke pasa mi amor, m pap ba w manti, Ayisyèn nan vole sou mwen epi pap, on dominikèn desann sou mwen. Woy, kounya la, lè nou fin rive, men yon konsèy ke nou ap pote pou nou, E ke peu importe nan peyi ke w ye a, ou gen afè w pèdi, pa janm oze rantre nan peyi natal ou. Pa egzanp, si w Ozetazini, pi papye w pèdi Ozetazini, piga w tounen Ayiti, panse ke anbasad amerikèn pral ba ou yon lòt viza. Viza deja nan sistèm nan deja, wi. Kote l pèdi an, se la pou yo jwenn li. Si yo pa jwenn li, pral nan kons. Si yo pa ka ba ou, fè yo ba w yon dokiman ki di ke ou te genyen l, ou pèdi l la. Donk se sa nou menm, avantaj pou nou, timoun, lè n rive nan, mwen, mesye m te kanpe, m te di señor no pasaporte an, li te trè janti. Li pran tan l pou l konprann, paske mwen m te tèlman kòm sou emosyon. E mwen menm m pa janm pale la. Li pa janm pale, men koupab la pa t janm te pale, mwen menm m fou nan lari a. M pa janm pale. Epi m di mesye a, M di mesye a no pasaporte, se fue, se volo, se dispareto, se no pasaporte ki nan bouch li sèlman. Depi gen o ladann. Tout m flanke l, m kole l paw pou l al jwenn pasaporte. Pitit. Kounya mesye a di, ok, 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 kalma, ou bagay sa an espanyòl. Non, wi. Kalmate, señora. Wi, kounya la aprè sa, li vin, ou vin mande l pou n ale nan konsila ayisyen an. M di l mennen m nan konsila a, li di m dabò sa pou n ta fè se pou n al depoze yon plent, pou nou ka di ke paspò disparèt, yo ba nou yon papye lapolis, Pi aprè sa m ale nan konsila Ayiti an avèk papye lapolis lan. Epi bon, lè sa a, bon, nou pase anpil ti mizè. Nou pase anpil mizè, nou mache pye atè, nou bouke, nou chita atè. Bon, kote m rive m chita atè a, m di Fara trennen m. Nou pa t kapab, nou pase anpil mizè, men sa ki te bon pou nou se ke Konsila ayisyen an, li te vrèman ede nou. Yo te, wi, yo te vrèman ede nou. Yo te rele, nou te gen vòl Air Canada. Yo rele pou yo, pou yo, pou yo pa cancel, pou yo pa cancel tikè an, kòmsi yo kenbe l nenpòt lè, kòmsi nenpòt lè nou tounen, nou kapab ale nòmal. Menm biyè an. Pi, avèk lapolis, yo te vin arive jwenn moun nan. E chans pou nou, moun nan se yon chofè moto, e ke moun ki te dèyè l lan se yon telefòn li te bezwen pou l te voye Punta Cana, yo di moun nan, si ke l pa bay moun ki te kondwi l nan pòs lan, moun telefòn, moun nan p ap resevwa telefòn nan, y ap kenbe l. Donk li menm li te oblije bay moun nan, epi moun nan yo te kenbe l. Kounye a, lè l ba, li di men kote li mete paspò a. Jou sa a, guys, Nou te gen fatra Repiblik Dominikèn, lè sa m pa konn pou kounye a ki lè l pase, men li te konn pase madi. Fatra pa pase madi. Bizarman, eksepsyonèlman. Nan mèkredi, Fatra a ta sipoze pase nan mèkredi maten, li pa pase nan maten, e kote l al mete l lan, l al mete l anba yon poubèl. Kounye a, nou, lapolis gentan ale epi yo jwenn li anba. Li di nou vrèman gen chans, paske apèn machin nan ta pral pase, epi polis yo gentan te gentan pase, yo jwenn paspò la, yo jwenn, anfèt, yo jwenn bous la, san yon goud, men yon chans paspò yo te ladan. Yo te la. Donk, mes amours, istwa sa nou pote pou nou an, se jis pou nou kapab eksplike nou, pe enpòt sitiyasyon ke w ye, lè w pral vwayaje, ou pral nan yon lòt peyi, make sure ke w gen nenpòt 3 kopi de tout papye nèt ke w ap transpòte nan lòt peyi an. Make sure ke w gen tout bagay. Epi, pe enpòt nan peyi w ye a, afè w pèdi, pa retounen nan peyi natif ou, kòmsi pou al di, wala, m konnen gen moun ki fè sa, gen moun viza yo, paspò yo pèdi, yo retounen Ayiti. Wè, m te konnen yon moun sa te rive l, epi lè l ale, yo di non, ou pa gen, nou te ba w viza deja. Ou ba ou, nou ba ou deja. Kòmsi moun al fè yon nouvèl demand kòm viza. Non, sa pa fèt. Pa tounen nan peyi natal ou san w pa genyen yon dokiman ki sètifye ke w te pèdi l, ou dimwens degaje w. Brase peyi kote w ye a pou w jwenn sipò konsila w la oubyen anbasad ou. Wi, donk mes amours, ti istwa sa nou te pote l. Donk jodi a nou te jis vle pataje sa avèk nou paske nou konnen ke sa rive anpil moun, men make sure ke tout afè nou, nou gen doub fwa nan valiz nou. Oh wi, nou pran leson guys, nou pran leson. M pa kwè m ap janm pale espagnol ankò nan lavi m. Jamè. Depi lè a m pa janm pale espagnol non. Ke pasa? No pasaporte pitit. Donk mes amours, m espere ke nou te aprann de ti story sa e ke pe enpòt sa nou ki pase, paske mwen Manaïka nou viv anpil, pe enpòt sa ki rive nou, nou pap manke pa pataje ti eksperyans nou e ke sa kapab pote. Ke sa ki rive nou kapab itil nou pi devan. Ok So mèsi ankò yn fwa on gwo kout chapo ak tout moun ki ap sipòte nou, fanmi nou, zanmi nou, tout moun ki gade videyo nou I love you. Non, son gaz ou fè oubyen? Non. Donk mes amours, mèsi, mèsi, mèsi pou tout nouvo abòne ke nou gen semèn sa. Nou wè nou ap monte nou vrèman remèsye. E san ke nou pa vrèman poste, wè, san ke nou pa vrèman poste tou videyo. Donk nou di nou tout mèsi, mèsi, mèsi e. Kontinye pataje, kontinye abòne, klike sou bouton klòch lan pou ka konnen chak lè nou lage, ou konprann se konsa pou Faena fonksyone, nou pa gen le chwa. Faena gen talan oh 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 Faena gen talan oh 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 Nou pap bliye pataje mm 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 Nou pap bliye abòne oh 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 yeah M voye kouran baw. Oh eh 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 Thank you guys. Bye. Peace and love.